Bonjou Romanès, bonjou Aldo Mega, bonjou Ayiti, bonjou, bonswa lemond. Monchè, gen yon bagay ki pase la, se samdi m fè emisyon Panorama, 11 è pou 2 zè, men depi samdi a gen 2 tèks k ap rive jwenn mwen, kòmkwa pastè Mako avèk fidèl li, avèk manchèt nan men, baton, pran direksyon Kanaran pou al dechouke gang, e sa fini jan m konnen ou konnen an. Fon ti pale avèk nou, kote lide sa soti 1, Poukisa se Kanaran, puiske m konn wè de ti video tou kote w ap di Vitelòm pa ka fè dis, li pa ka fè dat. Donk poukisa Vitelòm anba la l pa fè anyen, ou pase sou chen mechan anba, ou ta pral Kanaran. Bon, petèt avan konsiderasyon, eksplike m kote lide a soti. Mwen byen kontan ou poze m kesyon sa a. E felisitasyon ou pa voye monte paske w ale nan fyèf, nan fyèf moun ki ka ba ou enfòmasyon an. E kot sa soti? Mwen se yon sitwayen. Tande? Wi. Mwen gen yon ekip moun m ap dirije. Ou tande? Avèk atansyon. Radio Mega. Lè bandi kouri dèyè yo kote yo vini, yo vin jwenn mwen. Lè bandi kouri dèyè yo, se mwen yo vin jwenn. Ou tande? Responsablite a vin tèlman anpil. Nou endinye paske nou wè Leta kanpe la. Leta wè sa k ap fèt la, Leta pa fè anyen. Tande? Si Leta pa fè anyen, antanke pèp, nou pa ka kanpe pou nou kite yo vin tiye nou. Mwen panse ke Desalin, avan li te fè batay la, ou dakò? Men. Radio Mega. Mwen son nèg degre. Alò, avan Desalin te fè batay la, li pa t mete leve l al fè l, mwen panse se, Radio Mega. Se l ap kopile, l ap kopile, l ap kopile, l ap kopile, epi li rive yon lè, li di lavi ou lanmò. Bagay la vin twòp pou li, li deside batay. Alè li deside batay. Donk, se Mexico. On pastè se on papa. On frè se on papa. Yon ougan, si li se te di pitit sè li, se pitit li. Paske li youn de yo. Pa an oken ka, mwen pa ta renmen wè fidèl mwen mouri. Tande? Wi. Radio Mega. Men, nou rive on kote nou di, lè nan kay la mouri, soti n ap mouri, dakò? Radio Mega. Si nou soti, nou gen plis chans pou nou viv ke si nou ret anndan kay la, yo vin tiye nou. Mwen lanse on apèl, mwen di, mwen mande pou lapolis nasyonal akonpaye nou, pou lame Dayiti akonpaye nou, pou tout ansyen militè, BSAP, tout moun ki gen zam legal. Ou dakò? Pou akonpaye nou, pou nou fè yon sèl kout kle, pou nou fini avèk afè gang sa. Ou tande? Trè byen. Men rèv la, si lapolis, lame te akonpaye nou, rèv la se fin pran Kanaran, pran Lanmò 100 jou, pase pran Vitelòm, pran rès yo, elatriye. A, donk se Kanaran n t ap kòmanse, n t ap mache pran tout lòt yo. Alèz, tout lòt yo. Tande, mwen di konsa, si nou pa fè yon bagay pou vin avèk fenomèn gang sa, egzanp, timoun Kwadèboukè pa ka al lekòl, timoun Kanaran pa ka al lekòl, timoun Gran Ravin pa ka al lekòl, kounye a menm nèg ap pran Bon Repo, la timoun Bon Repo pral pa ka al lekòl, nan 15 an se lè a nou pral konn ki sa k gen kòm. anndan nan peyi a, ou dakò? Mwen di tout moun ki vle e ki kwè nan Bondye, tande, e ki kwè nan Bondye, ki konnen y ap soti, y ap antre, akonpanye m. Mwen di, e si m pa jwenn moun, m prale pou kò m. Ah bon? Ou ta pral pou kò w? An verite. Donk, Radio Mega. Mwen pa gen pwoblèm non pou mwen mouri pou peyi m nan. Radio Mega. Mwen pap mouri nan gang, mwen pap mouri nan kadejak, mwen pap mouri nan gè. W ap mouri nan chache lavi miyò, nan fè revandikasyon w pase. Alo. Radio Mega. Men wè si m mouri pou peyi m sa pa anyen. Trè byen. Pastè, èske w te gen nan tèt ou ke w ka rive Kanaran e ke nèg yo pa tire sou nou? Mwen menm m pral al ba w bagay la. Alo. Wi. Mwen pa gen pwoblèm avèk. Mwen konnen nèg yo gen zam nan men yo. Mwen konn moun mwen pral afwonte yo. Dakò? Kounye a, nou rive Bon Repo. Maten an mwen te tande yon nèg k ap fè manti nan yon radyo, ou tande? E si lajistis t ap fè travay li, m pa t poko ta arete misye paske nan jan misye ap pale de gang Kanaran, misye pa ka pa gang. Wi. E n ale, nou di o non de Jezi nou prale n ap tounen. Nèg yo kòmanse tire sou nou depi Ti Okay e Wo Nicolet. Avan w rive nan tire sou nou an, m aprann tou gen yon polisye sou komisarya Bon Repo, m ta aprann ki rele Bellegarde, ki di nou non pa ale. Ou di ou prale kanmenm. Alo. Wi. Radio Mega. Koute, mwen desann m al salye polisye yo. Ok. Polisye a di m, pastè, èske ou kwè w ap ka fè konba sa a? Mwen di o non de Jezi, nou kapab. Radio Mega. Men l pa di m pa ale. Ok. Tande? Men li te pale avè m, li di, èske m panse m ap ka fè konba sa a? Mwen di o non de Jezi, nou kapab. Wi. Nou rantre nan dega brav. Nou rantre yon kote yo rele Wozanbè. Nou jwenn kote gang yo te chita a. Nou jwenn vantilatè yo tou ouvè, divan atè a, nèg yo pwofite moto yo. Kounye a, lè nou te loje yon doktè yo te kidnape Wozanbè. Donk men kote sa Wozanbè ye, se kote ki gen zam wi. Nèg yo wè nou, yo kouri oubyen nou pase nou pa wè nou, nou pa wè yo? Nèg yo kouri. Ok. Radio Mega. Kounye a nou travèse Lenn depi Wo Nikolen, n ap monte. Depi bò premye pon nan Boukliye a. Depi la katouch ap tonbe sou nou tankou lapli men n ap avanse pa gen. Ay! M pèdi pastè a. M pèdi pastè a. Men se pa li k koupe apèl la non. Se yon moun k ap rele m, m ap voye l ale epi m voye pastè a ale. Ay! René Civil, m ap tounen rele w. Pastè w mèt kite m rele w. Kèt, m riske pa jwenn pastè a ankò wi. Moun nan konn ap fè emisyon ki konn sou telefòn li, fòk Aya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 y kèt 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 Pastè Marco ou mèt banm yon ti tan map rele w ou mèt kite m rele w ok ou mèt kite m rele w kite m rele w. Sa ke tout tan map diw sa wi. M diw sa tout tan. Gon bann moun isi ki san prensip. Moun nan pa ka konnen lè sa se lè emisyon w pou lap rele w nan telefòn. Men pastè, mèsi anpil. Men pastè ap tounen m apèl la. Ou pa byen fache. Ann fè tansyon touye w la. Wi, pastè Marco. Wi, n ap avanse pa gen moun ki fè ou tande. N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Nou rive nan kafou pou antre Kanaran pou n al nan tèf djèp la. Pa gen moun ki fè nou, ou tande. Ok. Men lè n prèske rive nan baz djèp la, gade katouch ap tonbe sou nou tankou se lapli. Pa gen fidèl ki fè. Kounye a, pandan n ap rive nan baz djèp la, gen yon dam, wi, pran devan. Nou di, mwen di non, pa pran devan, pa pran devan. Koute, a gwo malè. Radio M ale, m al ak frè m. M al ak frè m, m al ak mè m. Ou dakò? Yes. M al ak tout. moun, m al ak kè dadorasyon m, m al a mizisyen m. Ou tande? Wè. Kounye, e non sèlman sa, mwen menm mwen pa voye moun yo, men mwen menm mwen la. E m devan. Ou tande? Kounye a, lè dam nan, premye jan dam nan kouri, dam nan pran yon katouch nan pye. Lè dam nan tonbe san, ou konnen depi Ayisyen wè san, tèt yo cho. Se menm lè Jezi t ap mache sou lanmè a. Tande? Jezi di, non, Pyè wè Jezi, Pyè di, Mèt, mèt, vin jwenn nou. Jezi di l, wi, mèt vini. Men lè li rive nan wout, Pyè pèdi lafwa. Pyè pèdi lafwa. Li tonbe. Wi, kounye a, se Jezi ba l men, kounye a, oke, kounye a, moun yo vin pèdi lafwa paske yo wè san moun yo kouri, ou dakò? Kounye a, Sa k lakoz ke moun mouri se paske nan moun ki mouri yo gen lè gen ki antre kache nan kay anlè a. Ou dakò? Pandan y ap kouri yo antre nan kèk kay e ke se kay bandi yo yo ye? Alè se la y al kache. Èske w kote m ye a wi? Ok. Men wè si dam nan pat kouri devan anverite nou ta pral kanaran nou tap pran djèp e ou wè lè a ou wè jan sosyete a ap rapide la opinyon ta pral pran lòt èske w kote m ye a wi nou tande mwen menm. Radio Mega. Moun ki mouri sa, sa fè mal anpil. Men jiska prezan ni mwen ni ou nou pa konn konbyen k mouri non. Map tande alo. Wi pastè. Map vin la avèw. Radio Mega. Moun ki mouri sa fèm mal anpil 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 anpil. An oken ka. Menm si mwen pat konnen yo mwen pa tap renmen yo mouri. Ou tande? Ou tande? Map tande w pastè. Menm pou jwèt m pa tap renmen on grenn moun kwè. Ou wè mwen? Menm lè mwen sou machin, ou wè map woule on chen pase devan m, map frennen pou m fè chen an pase, pase, paske lavi bèt, bèt la gen on vi anndan l tou fòk mwen pwoteje l. Ou dakò? Yes. Men, mwen panse si gen yon moun ki gen tò, se pa leta peyi m. Dakò? Si leta peyi m te fè travay pa l la, se pa nou menm sivil ki ta prale fè gang yo. Pwofesè Marco, Pastè Marco, bonjou. Wi. Pwofesè Leonidas, m gon kesyon pou ou. Ou di ke ou te mande lapolis, ou mande tout moun ki gen zam akonpaye ou. Ou te ekri yo oubyen se yon mesaj vèbal konsa ke w bay nan legliz la? Èske w si ke mesaj sa a t al rive jwenn yo? Ok, se yon ti mo. Mwen te ekri Franck Elbé. Tande? Mwen te di l, Pastè Mako a tout legliz mete zam pou akonpanye yo pou nou fin avèk bagay gang ak kidnapin sa. Tande? Mwen gen mwen gen akize resepsyon an nan men m. Men Frantz Elbé pa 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 t reponn. Men, lefèt menm ou gen akize resepsyon l vle di dokiman w te ekri a l rive kote l te dwe ale. Men, m pa t ekri pou mach. Dakò? Ou pa t notifye l pou di l ke w ap fè mach la. Men sof ke w te mande l, fò nou fè yon bagay pou nou de. Alo. Tande, di w, di w, tande, di w. Nou, nou, wi. Mwen te ekri l, mwen te di nou prè pou nou akonpaye lapolis pou. Radio Mega. Pou bagay, pou fenomèn gang sa fini nan peyi a. Radio Mega. Yes. Mwen voye lèt la nan direksyon jeneral lapolis, mwen gen akize resepsyon an. Radio Mega. Men, mach la, mwen menm, se pa t yon mach. Mwen lè pou di w, avan mwen soti, mwen di n ap twouve solisyon pou tout timoun al lekòl. N ap fè yon revolisyon pou gang fini nan peyi a. Trè byen, trè byen. Èske w kote m ye a wi? Mwen pa kwè mwen te ka ekri lapolis pou m di. nou pral fè revolisyon.